Monchè, n ap kòmanse konsa. Nou pa bay nan konplike bagay la. W ap ekri, pa vre? Yeah. N ap pran twa egzanp. Le soleil. Le lalin. Le lalin? E fout le lalin yo di wi menn. La lalin yo di monchè. Le lalin papa. La lalin yo di menn. Le lalin bòs. E kòman misye fè enbesil konsa mesye, la lalin yo di menn. Ap rele James. James! James fòkè! Yeah! Vini, vini. Sa gen nan kò li mwen konsa Vini, vini m di w. Misye gen enbesil konsa wi nèg. On devwa yo ban nou menn n ap bay devwa. M di misye se le lalin yo di misye ap vin di m se la lalin menn. M di misye se la lalin yo di misye di m se le lalin. Le lalin papa. Bon mesye men mwen la, nou pa bezwen kontinye fè diskisyon an. Enben wi. Men sa m panse, m pa wè pou ki rezon granmoun nan nou ap depanse lajan pou nou an. Pou misye. Pou misye. Li pa ka pou nou tou. Nou janm tande yo di le lalin ni la lalin? Kòman, kisa yo di? Mesye, nou sòt. Kisa yo di? Kote? Pran krèy pito, pran krèy pito. Yo di la lune. Bann enbesil yo di la lune, m pral ekri pou nou. Bann egare, mo a se alin epi w ap met apostwòf devan l ki fè lalin. Bann enbesil. Oh. Mèsi mèsi parèy. Si vrèman videyo nou yo fèw souri, montre nou sa nan yon kòmantè ak yon like. Si vrèman ou vle sipòte efò nap fè, pataje pou nou. Pa bliye, san ou menm nou pa ka avanse. E pi gwo sipò ou ka ban nou, se yon pataj.